I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they Ban m di w, gen twa bagay nan relasyon. Gen ann plimen, ann fè yon relasyon serye, ann renmen. Egzanp si m di w, John Guy, jodi a m vle plimen avè w. M plimen! Jis plimen, ou pa bezwen konn anyen de mwen, m plimen. Men e si m pa vle? E si m pa vle? W ap kenbe m? Ban m di w yon ti koze, pafwa ou gen dwa ap plimen avèk yon moun, ou vin madanm serye li, lakay ou. Mwen, se fanm Okap mwen ye, yon moun pa kite m M pa gen pwoblèm. Ok, ok. M pa gen pwoblèm. Wi, M pa gen pwoblèm. E se m ap gate moun, w ap chache yon jan m ap gate moun nan. Mwen! M ap gate l. Lago ta fyèl. Egzanp, Bèjina sot di konsa, Bèjina sot di yon bagay la talè a, m ap sonje wi. Bèjina sot di yon bagay la epi Fito te reponn de trè, m vrèman renmen l. Menm jou ap, e pa gon fi menm jou nèg la ap kotize avè l, li pral di l jalouz. Sa pa fèt. Men, mwen menm, apre 4, 5 jou m avè w, w ap wè m jalouz. Paske m ap kòmanse tounen koulèv nan men w. M ap deplwaye. M te nan twou m, m ap sòti kounye a. Men imajine w byen mezanmi. Gen youn plimen, gen youn yo fè relasyon. Èske w ka imajine m nan yon relasyon, m nan kay a mari m, m ap lave met sou li, m ap fè manje ba li, e mwen menm mwen cho. Chak jou m plimen. Lè mennaj mwen la, chak jou m plimen. Poukisa? M plimen epi, eskize wi bèf la. Mwen plimen epi mari m tande mari m pral deyò a pou m asepte. Si m fè on mwa m konnen sa m pa ka aranje sa, ke m kite l, se paske m pa dous pou li ki fè l ale, pa kenbe nèg yo, lè konsa nou pa menm dous. Ou pa fè bagay avèk on nèg 3 fwa pa jou, epi nèg la still pa ret avè w, still gen lòt moun deyò. M dakò avè w, Gen de bagay l ap chèche nan mwen m dakò avè w. Men talè, talè, ban m di w ti pawòl. Mwen menm yon fwa nan semèn nan m ba li, li ret avè m. Talè, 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 ban m di w ti pawòl. Nòmalman, lè w renmen yon moun, ou pa bezwen al chèche le pase l. Non, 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 sa pa chèche le pase l. Men, sa m pa renmen an mwen menm, se lòt bagay deyò a m pa renmen. Paske mwen menm, m se yon nèg ki fidèl, Le pase pa t la. Le pase l ou pa t la. Paske, nòmalman. Poko. Poko. E, pa egzanp, tout sa pral depann. Ou pa ka annik antre konsa w al opine nan pase moun. Paske w vle fè yon nouvo vi avè l. Nòmalman. Nòmalman. Wi, paske si w pa chèche le pase moun nan, ou ka fè moun nan tris. Non, m ap mete kaye m atè pou m M ap di w, m ap di w, m ap di w pase 50. Epi w vin mande Kite Bèjina pale. Nan moman n ap viv la la, gen gason fidèl ankò? Gen, pa di sa. Men gen fanm ki fidèl. Hein? Gen fanm ki fidèl. Ya w ap jwenn sa? Ah, enben si, paske menm Labib di, menm Labib di, chak 10 gason, chak 10 fanm ou ka jwenn yon sèl grenn fanm ki fidèl. Pa gen moun, pa gen moun ki fidèl kounye a. Pa gen moun k ap fidèl, gason an pa. Mennaj an m gen 5 an, wè nan moman sa, kit gason, kit Ou gen 5 an ou pa fè bagay? Elle en serye ke Jezi nan syèl la. Elle en serye ke Jezi nan syèl la. Si Jojo pale konsa la, ou fè 5 an. Elle Elle tande, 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 tande. Menm lè Ellen peye m lajan, e mesye dam, Darline p ap kwè. Lopital. Ekoute, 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 ekoute. Ou pa jwenn yon nèg ki Ekoute, nou tande m. Kòman k fè yon moun ap gen règ chak mwa, pa vre? Yo vire 7 jou aprè, pran sa tou, pran sa medam. 7 jou aprè, 7 jou avan. Ou wè lè w fin ovile 7 jou avan. See me, did what I had to do just to feed me, and what was left over I.